Si w kapab wè a rad yo sou yo a se a rad prizon an yo ye. Rad prizon yo pa t gen lòt rad. Yo te gen yon ti kòb yo te ba yo men ki pa t vrèman ka ede yo. Moun sa yo fè m konnen lè yo vini yo pa gen pyès fanmi. Yo pa gen pyès fanmi. Yo fè konbyen jou sou plas la? E se sa yo fè m konprann. Oubyen m pa konnen si yo pa fè konbyen jou sou plas la. Men lè moun sa yo vini, yo vini avèk rad prizonye a sou yo. Yo depòte yo. Alò, moun yo, nou mande èd pou yo. Lè nou mande èd la, nou te jwenn èd wi, men èd nou jwenn nan pa ta ka pran swen moun yo nèt. Moun yo vini, premyeman, yo bliye rezidans yo Brezil. M fè al, m fè voye l pa DHL, 5000 konbyen dola. Paspò toulede espire. Toulede paspò yo espire. Toulede paspò yo espire. Yo pa gon pyès pou idantifye yo. M oblije peye 10,000 dola pou fè paspò yo. Ou konn kijan Ayiti ye. Se yon bagay yo ka fè yon paspò 3000 dola, pa vre? M peye 10,000 dola pou m fè de paspò yo. Non sèlman paspò a pa t ka fèt, li t ap pran tan, m gentan peye yon lòt kòb m al fè pyès. Oke? Sa se youn. 10,000 dola pou fè paspò, 5000 dola pou voye dèyè rezidans yo, paske lè yo t ap depòte, lè yo t ap al Brezil, lè yo t ap kite Brezil pou y ale Ozetazini an nan wout la, yo te kite rezidans yo deyò pou rezidans yo pa t pèdi. Ki se yon bon bagay yo te fè. Egal moun sa yo NBS, yo paspò yo toulede espire, m fè paspò a 10,000 dola, m peye voye dèyè rezidans yo ki te Brezil. Lè yo fin jwenn paspò a, m di m ap achte tikè a, m ka ede yo ale. Fi a li menm menm se yon moun ki trè engra. Paske m ap di w sa l te fè m anvan sa. Li di l pa prale, li di yo pa prale. Ou te temwen Dicris. Wi, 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 sa wi. Li di yo, yo di yo pa pase pa Sendomeng. Paske pa t gen vòl Ayiti. Apre yon mwa, kounye a, yo vin rele m, yo di Mackenson, nou ta renmen fè yon jan pou n ale. M di pa gen pwoblèm. M di se nou ki pa t vle pase pa Sendomeng. M ale pran paspò a, m mete 2 viza Sendomeng sou li. Sa koute mwen konbyen kòb? Sa koute mwen 21,500 dola ayisyen. Moun yo fè 3 mwa. 3 mwa, chak jou yo fè otèl la, chak 15 jou m peye 4500. Ou ka di bagay sa yo, Dicris? Wi, chak 15 jou, 4500 dola. Ok. Epi chak 15 jou, ou bay 3000 dola, yo ka fè manje pou yo, fè yo manje 2 fwa pa jou. A chak 15 jou a rive. Chak 15 jou a. E sa vle di tou, anpi tou. Avè tou, ou ba yo kòb nan pòch ou, si ta benyen kèk ti bagay yo ka byen achte deyò. E ou peye moun k ap fè manje yon lòt kòb. Epi kòb ou depanse pou moun sa, ou p ap ka kontwole l. Ou p ap ka kontwole l bay NBS. Ok. Egal, gen anpil moun ki di, alò konn Ayisyen, anpil Ayisyen mechan. Ayisyen tèlman renmen fè moun enjistis. M wè yon moun tèt pa dwat, li di, o depi Mackenson poste yon bagay, o tout moun tèt pete, yo pa menm tande lòt bò a. Mezanmi, se Mackenson m ye. M se NBS menn. Sa m fè pou viv se ede moun. M pa pran plezi de denigre moun, m pa pran plezi pou m vin la but rezon ki fè m fache a se paske lè moun yo rive, se pa pou di mwen menm non. M pa menm konnen ke yo te rive. Se Dicris ki ekri yo di Dicris konsa ke yo rive. Mwen menm m gentan ekri yon not m di moun yo rive, tout glwa pou Bondye. Aprè kisa k pase? Mwen di Dicris konsa ke, di moun yo tanpri voye yon ti videyo oubyen yon foto pou n remèsye NBS. Sa. On ti prèv ou bezwen nan men moun yo, on ti videyo oubyen on ti foto kote yo Brezil la. Ki pou konfime yo rive vre Brezil vre. Wi. Epi misye di m konsa, nou pa travay pou videyo, li poko kapab. Epi menm kote m bay misye repons, m di misye, ou fè m pa nan rans avè w menm. M pale yon ti jan dwòl a misye, misye fache, misye pran ti bagay la l tou efase l. W ap wè kote. Sa vle di kote l te voye voice la? Wi, li tou efase l. Li tou efase l. Men, w ap wè l, men kote m di misye konsa, w wè te pa m nan. Sa e ou menm k ap pale la? Wi, m pral ba ou kote. Wi. Ok, ou mèt bagay li. Ok, sa w ap tande a. Voice sa, se pa menm mwen menm. Ou wè bagay sa w ap pale a, se pa menm mwen menm. Se jis, m renmen pa egzanp poste yon foto m fè NBS konn sa k ap pase. So, si ou menm ou se yon moun anba live la, ou se yon moun ki engra, ou panse ke dèske m mande ou fè yon videyo pou w remèsye NBS. Se pa mwen menm non pou m poste pou di moun yo mèsi. Yo di ke nou pa travay pou sa. Ban m di w sa ki pwoblèm ki fè moun yo gen pwoblèm avè m nan NBS. Ankò n ap di w, fè kalkil la. Yo pa t gen paspò. Paspò espire. 10 000 dola. 10 000 dola pou paspò. 5 000 dola pou rezidans la. Voye dèyè rezidans la Brezil la. DHL. Ok? 21 500 dola pou mete 2 viza. 2 viza pou yo. Peye, fè manje pou yo. Peye chak 15 jou. Chak 15 jou bay 3000 dola. Non, pou manje, chak 15 jou bay 3000 dola. Moun k ap fè manje pa ladan non. Moun k ap fè manje pa ladan. 4500. Pou otèl la chak 15 jou. Pou otèl la chak 15 jou. E pou nou fè 3 mwa a 4500 pou ou. Epi tou, ano jou konnen w pa t la, ou gen 2400 dola pou bay la ankò. Wi, sa e rès jou yo te rete. Rès 8 jou apre 3 mwa. Rès 8 jou yo te rete a. Paske w pa t la. Ok, sa vle di, rezon ki fè yo fache avè m, men poukisa yo fache avè m? Moun sa yo, m pa ka di anyen. Men sèl bagay m kapab di NBS, rezon ki fè yo fache avè m nan, aprè tout bagay ki fin fèt, yo di kòb tikè a pou ale wi, malgre m met viza wi, pou yo pase pa Sendomeng. Sonje m di w kòb yo te voye pou moun sa yo te fini lontan deja. Kòb la fini lontan deja. Sa vle di se mwen menm k ap pase mizè dèyè moto, soufri, lè m jwenn yon bagay, voye pa Dikris, pa MonCash pou peye pou yo. Rezon ki fè yo nan kont avèk mwen an la ki fè misye di nou pa fè ase a. M pral di w sa k fè l di nou pa fè ase a. Se pase li di tikè pou ale Brezil la se pa Sendomeng lan se 2000. Misye di Mackenson, li tcheke li di 1600 dola ap achte tikè a. Bon mezanmi, si 1600 dola ap achte yon tikè, poukisa pou m al bay 2000 konbyen dola ameriken? Se poutèt sa wi moun yo fache a NBS. En, en? E poutèt sa yo fache a menm wi. E ou ba yo 1600 dola. Moun nan di w 1600, pa se li ou tou ba yo 1600. Kounye a, si moun nan di 1600, si moun nan di 1600, alò jan m di w la gen moun ki pa renmen m se tèt van yo ye ki depi moun nan pa renmen w pa gen sa w fè. M te wè yon moun tèt van, li di oh tout sa Mackenson poste, oh nou di oh nou gentan nou pa menm tande lòt moun nan. Bon mezanmi moun yo ap vini. Depi lè yo vini se mwen k ap pran swen yo. Se nou menm ki achte rad, se mwen menm ki ba yo manje. Nou wè jan yo te vini, nou wè jan figi yo ye. Kounye a se yon foto nou mande. Men ni wi. Men ni wi, men kijan bagay la pase wi NBS. Si m pa t mande foto m te poste pou m te remèsye nou menm. Se remèsye m bezwen dyaspora yo mèsi paske ou wè se yon post mwen fè konsa. M di fò m ba yon ti prèv kote yo Brezil. Men bagay la. Kounye a lè yo rive, yo wè patnè a lòt bò a. Patnè sa a, yo wè misye Brezil la, lè yo wè misye se esplikasyon yo fè misye. Se esplikasyon, o se, kounye a la se kounye a y ap di konsa ke o se pa t yon fanmi yo yo te genyen. E yo pa t ap ka met kòb tikè a. Se pa t yon fanmi. Pandan lè yo te vini yo di yo pa t gen pyès fanmi. Men ni. Men sa fè m mal anpil. Men jan bagay la pase. Alò m konnen jan m di w la, m te wè yon moun tèt van ki gentan pran bagay yo l poste l, li di o, Deye Mackenson poste yon bagay. Alò, nou ka fè nou tande tout voice. Voice la se pa mwen menm ki te voye l ba li, se sèlman m di Dicris. Se li di Dicris konsa ke nou pa travay pou sa. NBS pa travay pou sa. Nou pa travay pou videyo. Hein? Nou pa travay pou videyo, sa li di mwen. Epi li efase, li sa fè m mal la, li efase l. Pa janm reponn li, epi la pa efase l, li gentan di bon. Men kot misye efase l la? Wè, ou poko janm mande si se mesaj a été supprimé. Kote li? Wè, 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 suprimé la. E la, li fini voye bon m la, e m ba l yon repons la. E, wè, epi l tou siprime l, lè m reponn li konsa. Ok, ok, kote l siprime l la, montre kote l siprime l la. Men ni, men ni, men ni. Ok, men kote li siprime l, apre sa. Wè, men kote m di, men ni. Sa gen la baz, sa gen la. Mwen voye yon vwa ba ou pa. Men kote m pale avè. Ou nan fòm, ou pa pi mal non, konprann. Ou te gon fòm videyo, konprann men nan avèk madanm ou pitit ou men gon videyo kote ou ye Brezil la pou fè. Ou ta bay Maken li menm pa fò santi ou rive Brezil la, ou konprann. Maken, menm si li pa gen pyès prèv pou l ta bay moun yo la, pou l ta di moun yo, yo rive, ou konprann. Li te fè sa l t ap pi bon wi, gade pou wè. Gade pou wè si l ta fè sa ou konprann baz. Fò l ta gen yon prèv pou l di moun yo rive men se yon glwa konn. Se yon glwa li ye toujou la tout moun se yon fyète l t ap ye, ou konprann. Epi l ban m move repons sa, m reponn li epi li efase. Ok. Kounye a la, li, ok. Kounye a la men kote lè w fin voye l ba li a kounye a la li delete li. Fè nou tande wi. Sa Ou byen kote l efase l? Li efase l la. Ok li siprime l. Kounye a lè l siprime l la, banm sa w di l aprè ou menm. Men sa. Men sa m di l la. An kòmsi l pa t fè. A monchè, a ou touye m la nèt baz. An valè efò sa l fè a menm. Tout bagay sa ou di l fè a, li si l te bezwen fè tout bagay. An l pa fè efò la toujou? An l pa fè efò la toujou? A monchè, wè m te apresye w la baz. La wè m dezapresye w nèt baz. Ou konprann? An sa pou l, an l pa fè efò la toujou? Plis si te bezwen fè videyo, se pa e pa konsa l t ap fè l. Wi, sa vle di li di kon a ke si pou l, si, li di kon a ke si nou te bezwen videyo se pa konsa n t ap fè l. Sa vle di aprè lè l kontre patnè a Vickson Chacha Brezil la, premye bagay li di misye, o se li menm ki fè l pase sesi pase sela. Sa vle di, M just moutre nou. Ou konprann? M wè gen anpil moun ki di yo sezi. Ou konprann yo sezi. Èske se vre? Èske yo nan rèv? Ou konprann? Èske yo nan rèv? M konnen gen moun. Ou pa sipoze sezi sa Ayisyen fè. Ou konprann? Paske ti dam, dam nan se, dam nan te fache kont mwen menm depi lè m te bay 1600 dola, li te fache pa t pale ansanm avèk mwen. Sa vle di, nou wè foto yo. Wi, menm mèsi l pa t di w non. Ou konprann? Menm mèsi l pa di m. Lè m te bay 1600 dola. Sa vle di, mwen menm, si se pou mwen menm, m pa t ap rive jiske la. Ou konprann? M pa t ap rive jiske la. Men lè yo te vini, yo t ap kriye a. Oke? Men kote l di l pa gen pyès fanmi. Sa se kote ke yo di yo pa gen pyès fanmi. Mete l sou silans, mete l sou silans. Alò, e sa nou di? Men m just, ou konn sa k fè m sezi? M just sezi paske gen moun ki konn gade m, gen moun m toujou di, gen moun ki pa janm fè m konfyans lè m di yon bagay. Tankou gen moun ki toujou, gen moun ki tèlman trèt, se moun sa yo lè yo di yo, yo fè yon manti sou mwen y ap di wi se vre. Pou m poste yon bagay pou yon moun doute m, mwen menm Mackenson ki pral poste yon bagay w ap doute m. M konnen gen moun ka sezi, mete sou silans. Men gen moun ki doute m, ki di Mackenson ou kwè se vre. E pa menm mwen menm non, se Dicris m fè voye vwayaj la paske mwen m pa gen kontak ansanm avèk yo. Alò, m pa ka fin bon bagay pri tike a 1600 epi m pral ba w 2000 konbyen dola pou moun k ap achte l la pou ki se yon fanmi w. E pou m montre w tèlman vini m di m ap monte m ap fè live la sou Facebook la, se yon fason m ap bat pou yo voye foto a ban mwen pou m ka remèsye nou wi. M pa t menm vle fè live la, m pa t di w sa Dicris. Wi, te di m sa, yo pa t vle. M di w jiska prezan la tankou se kounya m vin di ok, m gentan wè yo p ap voye l vre. Li di m pa t travay pou sa. Men lè yo t ap kriye pakèt bagay. Men si moun sa t ap kriye devan m, m te di non m p ap ede yo. Sa nou menm ankò nou menm ki t ap di, ki t ap, k ap gade m t ap di. T ap di oh Mackenson, ou di w ap fè travay Bondye, moun ap kriye w, sispann fè malere pase mizè. Moun k p ap ba w yon goud, se yo k pral di w, oh w ap fè malere a soufri twòp. Menm, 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 menm de kòmandman labib ou pa ka mande yon moun. Depi w di moun nan ban m 3 nan 10 kòmandman. Oh Bondye pa t konn fè moun pase mizè konsa, lalala. Men moun nan li menm l ap konnen 3, 4 bòkò, 5 diferan bòkò, l ap konn 6 kay, kay 6 bòkò, 7 bòkò, 8 bòkò. Sa vle di, m vle, m vle fè nou konprann bagay yo. Alò, e nou konnen kèk moun ki renmen zen, ka bezwen, ka bezwen wè moun sa yo, paske ou konnen lè moun yo anpil, moun yo, yo gen dwa p ap ede, men yo toujou bezwen. Ou sonje m te di sa, depi yon moun pa konnen 7 nan 10 kòmandman, nou p ap tande l, ou pa t vin la deja cheri?